Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote Panda chita l ap pale ansanm avèk senatè a, kote l di senatè a, mwen menm nèg yo deja pè m deja, paske nèg yo konnen m pa pè, se pou sekirite w deja gen sa, pa gen nèg ki ka pèmèt yo ranse avèk ou, mwen menm mwen la pou m pwoteje w. Ebyen, nan pale pale konsa, se konsa ti chen cho yo rele Full May lan, li san respè pou pyès moun, li pote boure anndan an. Ebyen bagay sa fè Panda nève, Panda pran misye, trennen misye nan fèy zòrèy pou mete misye deyò pou misye ka respekte moun. Ebyen lè Panda rive ansanm avèk misye deyò a, ebyen Panda maltrete misye, byen maltrete pou fè misye kite sou moun. Gade kote Roody al met towo a nan cho, kote misye fin jwenn yon djòb sekirite, ebyen Roody li menm ki bezwen fè resèt, ebyen li vin di Astrid ke towo sa se alye l. Ebyen Astrid fache sou Donaldo di men nan kisa w mete m, mwen te di n ap pran Mateo, ou te gen foli, men nou pran nan gang. Ebyen nan pale konsa, se konsa jan n ap gade a nèg KK yo ki te byen bezwen Roody yo wè misye nan bren an. Ebyen nèg yo pati dèyè misye. Ebyen misye fè plizyè katouch dèyè nèg yo, men kòm nèg yo pa pèse, ebyen se misye li menm ki rive pran bal nèg yo. Ebyen nèg yo pull up sou misye, ebyen misye ap plenyen, l ap bay san, misye di nèg yo se jwe n ap jwe, tout sa pa bezwen rive la. Ebyen mwen se premye fwa mwen wè jwèt konsa, kote bal ap pete nèg la di w se jwèt li ye. Kounya kòmsi bal se grenn dlo, tankou grenn lapli. Ebyen, nan pale pale, nèg yo deside kite misye ale pou l al lopital, men nèg yo pran zam misye, yo di misye pa janm oze w fè yon bagay konsa ankò. La n ap gade Fanfan li menm ki t ap mache ti pa ti pa dèyè do Badman. Ebyen, li rive yon kote, Badman pèdi misye. Misye ap chache Badman, li pa ka wè l. Ebyen, se konsa Badman rive sou misye, l pran misye nan gòj. Ebyen, kisa k pase? Badman panse misye te vin pou atake l. Ebyen, misye di, pa enkyete w, se padon m vin mande w, paske bagay la rèd nan kò m, espri limyè yo dèyè pou touye nou, ebyen fòk nou fè alyans. Mwen menm, mwen gentan jere istwa Prepre a, m gentan fè alyans ansanm avèk Prepre. Ebyen, Badman di misye, pa gen pwoblèm, ann al kote Prepre pou n wè kisa n ap fè. Ebyen, se konsa nèg yo pran wout la pou y ale kote Prepre. Ebyen, nèg yo rive sou Prepre, Prepre gentan rale mouchwa l paske l panse se trayi Fanfan trayi l. Ebyen, nou menm k ap gad videyo sa, kisa n panse Prepre pral fè? Èske l ap kwè Fanfan lè Fanfan di l non se alyans li mennen Badman fè? Oubyen èske li p ap menm tann Fanfan pale l ap atake? Ou menm ki ta renmen konn sa k pral pase, ebyen se ret branche pou pa rate sa k pral pase nan pwochèn epizòd la. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.